Prezidan Repiblik la, Ekselans Jovenel Moïse, remèt yon lo materyèl lou bay responsab TPTC yo madi 17 desanm 2019 la. Distribisyon materyèl sa yo rantre nan kad jefò chèf leta ap fè pou kontinye ekipe epi ranfòse direksyon depatmantal TPTC yo nan tout peyi a. Lè m te pran desizyon pou m ekipe peyi a, m pa t pran desizyon pou m te mete ekipman pou fè wout lakay pa m. M te pran desizyon pou te fè wout lakay pa w. E poutan, e poutan, lè m rive pou m jwenn livrezon rès ekipman sa yo, gon sèl bagay ki leve nan peyi a. Gen moun ki rele l peyi lòk. Chak moun ba l on non. Pèp la, m ta renmen nou gade gwosè ti rès la. Non, sa se ti rès la, ti rès ekipman yo. Ti rès la, wi. Wè gwosè li? Men ti rès ki t ap voye prezidan ale a, men ni, men ti rès la. Men nou goumen. Nou fè rezistans. Nou ret kanpe. Van vante. Dife pase. Nou la. Paske nou te konnen ti rès la se pou ou l t ap ye. Pami materyèl sa yo, nou ka site izin asfalt, izin agrega, izin beton, ki pral jwenn plizyè depatman nan peyi a, tankou Grandans, Sant ak Latibonit. Pèl ekskavatris ki pral tounen pèl anfibi pou antre nan flèv Latibonit, yon mannyè pou anpeche dlo al anvayi moun nan zòn Lagranj. San nou pap bliye machin pou fasilite deplasman direktè depatmantal TPTC yo. N ap pwofite di moun Site Solèy, moun Solino, se yon sèl Ayiti a k genyen. N ap fè yon prete ekipman sa yo pou n al fè yon mwa avèk yo nan Site Solèy ak Solino pou nou kire ravin Sen Jòj avèk lòt ravin ki genyen yo anvan nou voye yo nan Latibonit. Paske se yon sèl peyi a. Se yon sèl pèp la. E se pou sa m toujou di nou, tèt ansanm nan, viv ansanm nan, cette histoire de moun k ap montre nou kraze brize, pa gen okenn kote ke sa ka mennen nou. Se lè tout Ayisyen rive met tèt yo ansanm pou n rive mete peyi a stab, pou n ale sou wout chanjman an. Se lè sa a, wout sa a, wout ki pou pèmèt gen bagay dirab ki fèt nan peyi a. Prezidan Jovenel Moïse detèmine, malgre tout difikilte, l ap kontinye travay pou pèmèt lajan pèp la kontinye fè travay pèp la, paske ti rès la se pou pèp la.